Mesye, m chita la pou kò m, pa gen moun. Bagay manman m nan ban m pwoblèm anpil wi. M pa konn sa pou m fè non. Manman m di se pou mwen pou netwaye. O Jezi! Bonjou cheri. Bonswa cheri, mwen kòman ou ye? Ah, ou bon, ou anfòm wi cheri. Sa w gen yon tris konsa? Ah, ou konnen. Manman m k ap ban m pwoblèm konsa, lanmò l. Men cheri, manman w mouri deja bebe. Jis pa panse a sa yo. Ou konnen, men li menm kite tout pou mwen. M oblije. Men cheri, genlè se e sèl ou k la? Wi, e sèl mwen wi. Lòt moun yo soti al regle bagay pou antèman. Kot timoun yo? Yo pa la non. Humm ok ok. Men cheri, sa w panse si n ta al enjoy nou anndan? Kòman sa? Tèt ou pa dwat? Kòman tèt mwen pa dwat la cheri? Manman m fèk mouri, pa menm ko gen 3 jou menm w ap vin pale afè de enjoy avè m. Olye pou w ta ede m, se pa sa w ap vin pale avè m, kòman sa? M pa konprann ou. Oh cheri, m fè tout sa k esansyèl pou ou wi bebe. Sèkèy manman w ki pi enpòtan m mete l nan boutik. Ou wè pa wè antèman ap chante. Cheri, e manman w ki mouri wi, e pa bra m non k mouri. Baba!